Politoskopi, yon inisyativ Politikotèk nan tèt kole ak Radio Caraïbes. Vis prezidan an nan istwa Etazini, menm kant se yon pèsonaj efase, men se yon pòs enpòtan, lakoz si pa malè moun ki prezidan an ta kite fonksyon an, swat pou demisyon, destitisyon oubyen l ta mouri, se vis prezidan an k ap ranplase l. Imajine, pa egzanp, tankou sa k ap pase ak Donald Trump lan Ozetazini, misye ta kite pouvwa a avan lè, tankou sa toujou ye, se vis prezidan an ki pral ranplase l. Men se pou n poze kesyon, kote bagay sa a soti? Se paske repons sa a enpòtan e le pli souvan moun pa konn pati sa a nan istwa Etazini ki fè nan nimewo Politoskopi jodi a nou pral wè ansanm ki kote sa soti ke si prezidan an ta kite pouvwa a avan lè se vis prezidan an k ap fini rès manda li a. Koze nou pral pale la a ap voye n nan fen premye mwatye ane 1800 yo. Si nou pa fè listwa, nou p ap ka konprann koze sa a. De tout fason, kouwè n konnen l deja, pa gen politik san listwa. Nan politik, ou pa rete w pete kouri konsa. Anpil fwa, fòk ou vire tèt ou gad dèyè. Premye fwa yon vis prezidan t ap vin prezidan nan istwa Etazini, se te an 1841. Lè sa a, se William Henry Harrison ki te prezidan. E misye ta pral mouri aprè l te fin sipòte pandan yon mwa yon pnemoni ki t ap sakaje l. Vis prezidan an nan epòk la, John Tyler, ta pral vin ranplase Harrison. Men, bagay sa a ta pral vin alabaz yon gwo kriz nan politik amerikèn nan nan epòk la. Paske seksyon 1 atik 2 konstitisyon an nan epòk la te vagman stipile oka ou prezidan an ta mouri oubyen destitiye, Tach li yo ap asime pa vis prezidan. Li pa t di pou konbyen tan, e an gwo, karaktè vag kloz la pa t diskòdan nan sa k gen pou wè ak degre prezidans Tyler. Te vin gen de kouran nan sans sa a. Yon premye kouran ki te kwè ke Tyler pa dwe rete asire prezidans lan pandan anpil tan. Yo te konsidere l nan ka sa a kòm yon senp prezidan enterim. ki ta dwe kenbe pouvwa a jiskaske Kongrè a ta mande pou òganize yon eleksyon espesyal pou pòs prezidan. Dezyèm kouran an li menm, ki t ap sipòte Tyler, te konsidere misye kòm yon prezidan lejitim. Nan sans sa a, depi w prezidan, ou prezidan nan tout sans sa mande l, e de ce fait, li ta dwe rete fin fè rès manda Harrison nan. Tyler fin fè tout 4 lane a. Li egzèse fonksyon an jiska 1845. Desizyon sa a ta pral kreye yon presedan nan listwa politik Etazini ki fè depi prezidan an ta demisyone, destitiye oubyen mouri, moun ki vis prezidan an ap fini rès manda li a. E depi lè sa a, gen 8 moun ki te vis prezidan ki vin prezidan menm jan ak Tyler. Mezanmi, ti bout listwa sa a ede n konprann ke chwa Tyler a te desizif nan ki wòl e ki desten vis prezidan an lè l ap gen pou l ranplase l. Sa montre nou aklè ke se pa listwa ki fè moun, men plito moun ki fè listwa. Lè w nan yon pozisyon pouvwa, y ap tann ke w deside, paske se desizyon yo k ap detèmine kijan w pral make listwa. Tyler rive make listwa paske yo konsidere misye kòm youn nan prezidan ki make yon fason ki fò istwa politik Etazini paske misye oryante listwa. Ou sot koute Politoskopi. Ekri nou atravè tout medya sosyal yo. Politoskopi, la politique de A à Z.